Si jodi a nou menm lapolis, pasifikman, nou vin mande retire dwayen AI Joseph Manigat nan tèt pakè Kap Ayisyen an, nou pa jwenn jistis. Misye se kòltè ye, nou pa jwenn jistis. Polisye remise, nou gen plan B. Pa bliye m di w ankò, nèg ak zam pa konn lach. Si nou chwazi vini devan pakè a la, pou nou fè revandikasyon nou pase, se paske nou menm nou respekte lalwa, nou rete nan kad legal la. Men pa bliye tout kote ap degingole, men nou menm Okap nou toujou kenbe. Ebyen nou mande jistis pou polisye Sainty. Nou pa menm mande pou dwayen an retounen non paske se presyon y fè, li pa dwe retounen sou òdonans lan. Minis jistis la, kòm nan atik 12 lapolis la yo di se ou k la pou defann nou kont tout blasfèm, tout bagay, ebyen jwèt nan men w, retire dwayen an la pou pita pa pi tris, eskize. Mèsi. Tout mesye de polis la t ap di a nan megafòn nan se li. Nou mande jistis pou polisye Remy Saint, DPJ Nò, ki te asasine nan mwa dènye yo, kote dwayen AI li menm li bay òdonans, li libere madanm bandi a, epi tout sa nou te konfiske, nou te al avèk jij depè Lakil sou plizyè kay misye te gen. Yo te apoze sele sou yo, misye leve tout. E li bay òdonans, li fòse SDPJ Nò libere madanm nan, epi an pèsòn, li vini, li pran machin, li pran pano solè, tout bagay. Pandansetan, dwayen an se jij dè refere li ye. Komisè di gouvèneman ki chèf dè pouswit, li gen yon òdonans li bay jij denstriksyon an pou fè yon va e vyen. Kounye a li bay jij denstriksyon an yon tan pou enstwi dosye a, pou mennen ankèt. E nan mennen ankèt, yon polisye SDPJ se yonn nan manm yo tou. Nou sonje Dèfen Sainty li menm, se yonn nan moun ou ka pran pou al mennen ankèt lè gen yon ka asasina. Misye se yon pyonye ki te gen prèske 20 tan ap travay nan sèvis la. Yon egzanp, yon modèl. E pa bliye ankò m ap raple w, nèg ak zam pa konn lach, e se SDPJ. Si nou atenn bandi nan depatman an, pa gen anyen nou pa ka fè. Si nou jodi a nou pran y pasifikman, Note! Otorite yo, note! Gen plan B. Se polisye nou ye, nou pran nan kad legal. Sa pa konn fèt nan lapolis. Pa gen sendika. Fò Sainty jwenn jistis. Madanm bandi a libere. Tout sa nou te konfiske, yo remèt yo. Jiska mentenan, madanm Sainty, yo bay manda. Lajistis bay manda. Li gen ak de desè, li gen ak de maryaj. Li prezansyèl nan BNC avè dènye chèk polisye Sainty lan. BH pa vle chanje. Li di se avoka pou n pran. Pandansetan, dwayen an li menm li rann yon desizyon dèyè do fanmiy viktim nan ki se yon polisye. E se si yon polisye, yon polisye SDPJ byen antandi.